Zo se si souse zòtèy, zo se si fè seksyon se nan souse sosis san sòs ki fè l tonbe nan 666. M pa gen pwoblèm ansanm avèk yon jenès ki ap trip se laj ou. Mwen m te konn fè mizik sou devan fi. Anpil moun konnen. Tout moun pa ka legliz. So, mwen menm ansanm avè w nou dakò sou sa. Men sepandan, challenge sa, konpòteman ravèt, konpòteman zèlvèt na. Pou wè jèn gason ap mache epi l kobi kò l tankou po fig, epi wè l fè ti pim dèyè l tankou toke k anba sak chabon sou tèt potè, epi l ap defile yon fason. Non. Jenès sa pa bezwen sa. M pa pran chante chan d'esperans, men pou bay moral e pozitif ki genyen. Nan, m santi ti vantilatè k nan klozèt la pran pann paske l fè cho, w mèt sòti. Sòti nan klozèt la. Pa gen pyès moun ki pral jije w sèlman sila k te jije Sodòm e Gomò a. Men apre sa, fè afè w, sispann pouri jenès la. De afè de mache tankou ti fanm, defile tankou Awona, sa w ap chèche a, w ap jwenn li. Lanmou Bondye pa fè aksepsyon de pèsòn. Kèlkeswa moun ki omoseksyèl la Jezi renmen w. Men w wè si m t on miltimilyadè m t ap fè tout omoseksyèl viv byen. M t ap achte 2 gwo il. Youn pou gason, youn pou fi. M t ap mete tout gason yo nan yon il, tout fi yo nan yon il.